Kot Johnny mezanmi? Johnny kite m nan kay la pou kont mwen. Depi maten li sòti, li pa janm antre. Sa Johnny ap regle nan lari a mezanmi? Jezi oo, di yon mo pou mwen non. Psaume 23, L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Di yon mo pou mwen non Senyè, lari a pa bon, medam yo kanpe, men Johnny soti li pa janm antre. M pa konn sa l ap regle nan lari. Johnny poko vini, m pa gen anyen m ap fè la ankò, m gentan fin pase sòm nan. Kite m sanble bagay yo pou m ka lave rad yo. Johnny sa papa, depi l pran lari l pa mande tounen lakay li. M pa konn sa pou m fè ak Johnny ankò, se Bondye ki pou di yon mo pou mwen. Oh Jezi de Nazarèt. Pe ankò, kite m pran rad yo, m al mete yo sou kabann nan pou m ka triye, tan m ap triye yo pou m al lave. Paske Johnny poko vini pou m al lave. Gade rad sal mezanmi, gade rad sal mezanmi. Al lave la wi. Avan Johnny vini, al lave. Gade rad sal. Mezanmi oh. Gad sa pa fini adan kanmenm. Oh, epa l te gon pantalon ladan l tou. Johnny konn bliye bous li pafwa nan pantalon yo. Mete l dèyè mwen si ap jwenn ladan li. Pafwa l konn bliye. Li konn bliye, gen dwa pa byen fouye mete l ladan ankò. Oh, sa l ye la mezanmi oh, epa Johnny lage nan vakabon mezanmi. Sa Johnny panse mezanmi? Jan deyò a gen maladi, Johnny panse kapòt se pwoteksyon li ye? Kapòt pa pwoteje moun de maladi non mezanmi, epa Johnny gaye nan vakabon mezanmi. Se sè legliz mwen ye mezanmi. Johnny dwe m eksplikasyon mezanmi. Johnny dwe m eksplikasyon. Pou jan fanmi m ap pale mezanmi pou Johnny, kounye a men Johnny tonbe nan gen kapòt nan pòch li. Oh Jezi de Nazarèt. M ap tann Johnny, m chita m ap tann Johnny pou Johnny vin ban m eksplikasyon de kapòt sa m wè ki nan pòch li a. Paske m konnen kapòt pa pwoteje moun de maladi deyò a. Medam yo plen maladi deyò. Bon se sa, pou Johnny pral bezwen fè m wont devan fanmi m. E e e e e e Johnny, kanpe w, kanpe w, kanpe w, kanpe w pou mwen, kanpe w. Cheri, sa byen M soti tou cho tou bouke w ap vin sou mwen. M sot deyò a cheri, m sot achte yon bagay, m tou fache deja, pa fè m sa, pa fè m sa. Kanpe w, kanpe w, kanpe w. Kanpe w pou mwen. Enben cheri, talè a m la avè w, nou la byen pwòp. Wi, talè a. N ap dyaloge ansanm. M annik fè yon ti sot deyò a la, m annik fè yon ti parèt kote w la, ou gentan fache konsa. Sa k pase cheri? Ou bezwen konn sa k pase? Ou bezwen konn sa k pase? Enben eksplike m cheri. Pou m pa ka marye avè w Johnny, m bezwen yon pitit. M bezwen yon pitit kounye a se ak kapòt w ap mache nan a pòch ou nan lari. Nan lari, ou nan jenès ou ye a. Wi, mwen menm se legliz mwen m konnen wi mwen menm. Labib mwen m konnen wi mwen menm. Ou byen konn sa w fè w ap plede. Sa k nan menm nan se ou menm ki vin avèk li wi. E pa mwen menm cheri la. Ou menm ki vin avèk li wi. Se nan pòch ou m jwenn li. Nan pòch ou m jwenn li. Nan pòch ou m jwenn li. M pa ka di w anyen. Ou pa ka konnen m bezwen yon pitit kounye a se a kapòt w ap mache nan pòch ou. Kòman w ap mache a kapòt nan pòch ou kounye a w nan jenès. Kounye a w bezwen fè m wont devan fanmi m. M pa fè w wont. Fanmi m te pale m wi. Fanmi m pa t menm te vle m marye avè w menm. Kounye a ou chita la w ap plede, w ap plede Johnny. Gade, men, men, kapòt ou an te bagay. Deyò, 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 vagabon, deyò. Cheri. Mesye, haa, ou wè lavi sa. Pou m marye avè Johnny, mwen nan levanjil marye avè Johnny, m pa nan janm nan anyen, m pa gen zanmi, kounye a Johnny gaye nan lari a, Johnny ap mache ak kapòt, ou wè lè w ap ramase vagabon, fanmi m te pale m wi, m ap kite l, m p ap tounen avèk li ankò, Bondye ap voye yon bon sèvitè l ban mwen sou chemen, m p ap tounen avè l ankò. Cheri. Mesye. Lè w nèg lari, ou sipoze respekte madanm ou. Afè vèy vagabon deyò a. Kote vagabon ye?